Jodi a se gradyasyon dezyèm pwomosyon nan IFOSID, nan kad yon pwogram byen espesyal. Kòm direktè kowòdonatè IFOSID, kisa sa vle di pou ou? E se avèk yon santiman de satisfaksyon ke jodi a mwen kapab temwen de gran evenman sa a. E kote ke n ap viv nan yon kontèks kote moun pa gen, kote pa gen espwa, nan yon kontèks kote ke anpil timoun ap dezakse, donk se yon privilèj pou ke m kapab ap temwen timoun k ap mete bèt sou yo, mete konesans, donk m wè Ayiti demen an li posib. De 2021 a 2025, pwomosyon sa a, kòman trajektwa la ye, kòman sitiyasyon yo te ye pa rapò ansanm avèk kontèks difisil peyi a ap travèse? Monchè, bagay yo pa t fasil. Kontèks la te vrèman e trè difisil. E men avèk detèminasyon, tout bagay te vin posib. E sa fè m konprann ke tout sa ke ou vle, depi ou dezire li tout bon, ou kapab akonpli l. Anplis, nou gen yon ekip ki ase motive, yon ekip ki wè tèt yo nan travay ke y ap fè a. Anviwon konbyen timoun ki gradye jodi a? Nou gen anviwon 89 timoun. Nan domèn? Nan agrikilti, elvaj, ok, ki gradye jodi a. Men te gen plis timoun, men se 89 ki o final rive boukle, konplete sik la avèk siksè. Ansanm de timoun sa yo, kote yo sòti? Timoun sa yo dispèse e yo sòti nan sis andwa diferan. E gen ki sòti Fondwa, gen timoun sòti Mòn Barbo, gen Corail les Mers, nou gen sòti sou Darbonne, Belle Fortune, e gen ki sòti sou Mèsri anba Ti Rivyè, e nou gen tou ki sòti sou Bonyòt. Ok. Kounye la, pa rapò ansanm avèk sa nou t ap atann, èske n kapab di satisfaksyon nou konble? Bon, nou kapab di a 80 pousan, paske nou te swete tout timoun ki te antre nan pwogram nan te fini nan pwogram nan. Men gen anpil ki malerezman ale akoz paran yo ki nan posiblite pou yo migre, pou yo al lòt kote, yo pa, gen tou ki mouri, maladi te pase, e paran malerezman pa t enfòme nou a tan, epi timoun nan malerezman li mouri pandan peryòd la. Donk, men kòm nou di, a 80 pousan nou satisfè, akoz de tout timoun yo ki pa arive boukle, men nou gen, yo gen posiblite, ane k ap vini pou yo ratrape yo, pou ke yo kapab gradye pou sa ki ankò vivan. Pou yon moun k ap gen chans gade antrevi sa a ke n ap fè jounen jodi a, ki pa konn anyen de pwogram nan, kisa w ka di l pa rapò ansanm avèk sa k sot fèt la a? Bon, pwogram FFH la, se yon pwogram ke IFOSUD li menm li modle apati de FFA, e ki se Future Farmers of America. E nou wè lòt peyi ap fè mèvèy, se paske dabò yo touche timoun, yo moute avè yo, e mentnan yo tou grandi avèk kapasite anndan yo. Donk, pwogram sa a, nou, se yon pwogram andoktrinman agrikòl. Kote ke, depi nan katriyèm ane fondamantal, timoun nan gen kou teyori, pratik, nan lekòl la, nou gen yon fèm eksperimantasyon, e kay chak timoun yo gen jaden. Donk timoun sa yo, yo gen egzamen teyori e pratik, e o tèm de kou a, gon egzamen final kote timoun nan gon ti pwojè ke l fè, li fè semans li pou kont li, epi gon jiri ki ap evalye sa l fè a, pou kab ba li, di timoun sa efektivman, li te nan, li t ap pran kou agrikilti, li metrize l teyorikman, e metrize l pratikman, e sa fè timoun sa a, li sanksyone avèk yon sètifika de teknisyen. Nou vin pa di teknisyen siperyè, paske timoun nan gen seri de kou ke l poko ka pran. Donk li kòm yon teknisyen ki bon nan bòn pratik, m te ka di, agrikòl yo. Donk sa se pakou sa a ke timoun yo fè pandan 4 an, chak samdi, e nou fè l aprè lekòl, chak samdi timoun yo vini de 8 è a 11 è, yo pran kou sa a, e timoun nan gon kredi, li gon nòt pou kou sa a nan kanè l menm. Donk si mentnan kou a se yon kou obligatwa, e chak lekòl, e nou, yo evalye timoun yo, e vwala, se sou baz sa nou wè nou gen loreya, loreya dè loreya, paske yo gon nòt depi premye ane a, jiska katriyèm ane a, ke nou ap pran sa an kont. M remake gen anpil kabrit ki la nan espas la. Kabrit sa yo, m aprann se pou gradye yo. Yes. Nan ki kontèks nou ba yo l? Se yon trè bèl kesyon ke w poze. E kabrit sa ke w wè la, ane pase, pwomosyon Les Semeurs, yo te resevwa kabrit menm jan tou. Yo menm, yo te gen kòm responsablite pou yo bay 2 ti kabrit. Yo resevwa sa, epi anpil nan kabrit ki la yo, se kabrit timoun yo retounen, ki vin la pou jwenn sa. E timoun sa yo tou, yo pral gen tou pou yo retounen kabrit pou lòt timoun kapab jwenn kabrit. Se resevwa epi travay bay lòt yo. Donk se sa le modèl, e sa ke nou fè. Merci beaucoup, Agro. Se yon plezi, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi.